pase menm? Oh! Oh, zanmi m ye? Oh, e pa zanmi m ou ye? E pa zanmi m ou ye? Se tou pa dwèt oubyen sa k pase menm? E pa zanmi m ou ye? Ey, ban m di w, m wè avan yè, m wè avan yè ou chita. W ap veye m? Non, a veye w. Se pa zanmi m ou ye? Ou te di m ankò, sa k pase? Gen lòt fanm. Yo, m ka fè 5 tou nan tèt ou wi, frè. Oh cheri, sa w ap fè la manmi? Oh, m ap fè bizou pou ou cheri epi w ap pouse m. Non, chita. Sa k pase menm? Kòman bagay yo ye la? Konnen m nan poze m. Kote Denise? M voye l devan la men. Sa w voye l al fè la? Ou konnen, m voye l al achte epi sa ke vini. Ok. Apre sa, kòman w pase jou yo? Tout bagay anfòm pou ou? Ou konnen, m la m poze m. Konnen. M ap gade. De jou an jou madanm m ap bèl wi. Konnen. Kòman w ap pale avè m konsa cheri? Kijan m pale avè w? Oh non, e pa konsa bagay yo konn ye non. Kijan l konn ye? Non, men lè m vini, ou toujou ap mande m kòman semèn nan te ye pou mwen. Non, men cheri, m panse ou gen kont tan w pou telefòn nan. Lè m pa la, ou gen tan pou telefòn nan, men depi m vini, m panse ou ka ban m tan sa. Non, ou konnen, m toujou okipe. Sa fè. Ou okipe nan kisa, cheri? Ou konnen. M pa ka kite tout bagay yo sou kont Denis. Yo, pa fè m sa ankò tande papa. Sa m fè? Bon m pa fou an, ou gen lòt fanm. Ou pran pòz mwen fou, m gen lòt fanm. Ou te ban m yon fanm? M fou, m fou. Ah, ou pa fou? M fou. Enben ok frè m, m swete ou pa fè sa ankò. M p ap fè sa ankò. Enben ok, m swete ou pa fè sa ankò. M pa t fou anyen. Dakò. Dakò frè m. Ok. La. Men m pa, ou mèt ale frè m. Non, ou mèt ale. Bon, te jwenn mwen chita la. Yo, ou pa prale men? Non. Ou mèt ale frè m. Non, m ap veye yon bagay. Ou mèt ale men. Vwazin nan m ap veye. Ou mèt ale. Vwazin nan. Kyèt, ou pa prale men? Sa m ap manyen w epi w ap rale men w sou mwen. Yo kite m ale cheri paske konnen mwen ti jan kontrarye la. Sa w gen w kontrarye a? Arete pèsonèl pa m. Ale, m fini. Oh. Sa menm. Men kraze m bagay sa pa senp. Non, m pap ka ret gade sa konsa. Madanm pa m nan sa m konnen an, fanm mwen renmen anpil la, pou m rive nan kay la e konsa l regade m. Non, m pap gade sa konsa. Gade la besti. Dat m ap frape la. Kèt menn! Nan kout 4 sa bagay sa chanje faz nan menm menn. Jan map redi pou fanm sa menn map depanse pou li menn kèt! Bagay sa banm pwoblèm menn. Oh! Poum rive lakay la e konsa manzè regadem menn. An konsa, jan map redi pou li, enhen sa ti pitit la te dim nan se sa vre genlè. Li genlè gon nèg menn. Men sa pou m ta fè nan ka sa a? Si m te konn nèg sa a, m gon patnè m konnen misye gen zam, m t ap fè l fizye misye pou mwen. Kèt! M ap bay nou. Ou konnen pitit, m la m poze m. Byen fè. A kisa pitit? M ba w aprè rankont nou te fè anlè a. Ah, ou konnen m pa gen tan, mari m mare pye m a yon timoun. Bon, ki fè m sòti a paske l al lekòl. Depi l gen. De sa, kòman timoun nan ye? L anfòm wi. Li pa fè bouch li pale? Non, bon, m pa konn pou pi devan. E konsa, e depi yo fenk vini, yo dou, men apre, pa gen pase non. M pa kwè l ap fè m pale paske m byen sèvi ansanm avè l. Si m te mal sèvi avè l, Ah, ou konn bezwen byen sèvi avè yo pou yo fè w pale? Bon, m pa wè si m byen sèvi avè l pou l fè m pale pou sa. Ah, bon, pafwa ou konn fin byen sèvi a timoun nan, se ti yon frèt pou l ka ale. M pa bezwen di w si w mal sèvi avè l menm. Epi rèd. M pa kwè yon jou l ap fè m sa. Ou pa kwè yon jou? M pa kwè sa. Ebyen, n ap swiv Melanie. Sa sa k regle, madanm? M la m poze m. A gon sonm konsa. A ou konnen. Ou konnen m te di w m gon moun. A, m pa janm wè l. M pa janm wè l. Konsa tou pitit, ti mennaj m gen an, m pa janm wè ti mennaj sa. M gen nenpòt 22 jou depi m pa wè l. Oh. Kisa w etone? Anyen non. M rele l, m pa jwenn li. Bon, m pa konnen. Chaj. Oh! Hey, m sove, man! Tèt chaje. Bon, sa gen la, mwen depi lè m fin di w bagay la, m wè w yon ti jan. M pa konprann. Konnen. Ka etone, wi. Bagay. Non, gon bagay mache. Men antouka, m pa prete non, mesye. Pa konnen, ban mwen. Li fè lè, timoun nan ka gentan vini, m pa vle pou si tout fwa mari m ta vini pou l ta jwenn nan kay la pou kò l. M pa rete non. Ah, mèsi. Enben, m a rele w. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Ale. Kèt! Nan moman men m chaje pwoblèm men. Ok, sa w gen la patnè m? Ah, ou wè bagay m pa fè fasil men, ou wè ti sigarèt mwen m ap rale men. Nou pa wè. Pwoblèm m gen frè, men m konnen w ka ede m nan tout sans men. Enben pa la patnè non, m toujou la pou ou wi patnè m wi mwen. W ap fimen men. Wa mwen. Waw! Man. Monchè ou konnen m gen madanm mwen bro, s on fanm m tèlman renmen men. Hein, kounya la. E m ap depanse pou li anpil. Kounya la sa k pase? M rive lakay la papa, jan fanm sa gade m nan e kòmsi ta sanble fanm nan gen yon lòt nèg menn. Monchè, konsa medam yo ye frè. Men m gon ti pitit m te sot avè l an pwovens menn m mete lakay la avè l, ti pitit la di m tout jounen l wè manzè ap pale nan telefòn. Men ta sanble se yon lòt nèg manzè genyen menn. Kounya la. Ou konn sa k fè m pase tcheke w la? Ok, kounya la, si l gen yon lòt nèg, sa w ap fè? Mwen m toujou la wi. Fizye pou m fizye misye. Anben bon, si w ap fizye misye, ou konnen Fizye misye menn. Oh ah. Non men. Ou kounya la ou poko konn kiyès se la bagay la di a. Anben ok, kòman ou konnen n ap fè bagay la? M di l m pa janm wè mennaj mwen an. Li di m li menm tou, li pa janm wè mennaj li. Lè se tan m gen 22 jou depi m pa janm tande l. Oh, sa k ap pase menm? Epi li menm tou gen 22 jou depi l pa janm tande mennaj li. Oh! M gon manbo m byen avè l, men m a prefere w li sa w panse? Bon bagay, men fòk li ban m bon bagay. Monchè, manbo sa bon wi frè. Ou kwè sa w di an? Manbo sa bon frè, manbo sa, ou wè l rete pi wo a. Oh oh! Kòman w ye? M anfòm wi. Ou bay sa rete? E la mwen te. Oh, tèt chaje. Ou wè la? Bon ba mwen ale la wi. An pasan, m bezwen w wi. Men m pa konn si sa m pral di w la w ap ka jere. Kanmenm, ann eseye. Avan tou, levanjil ou ye? Non. Ah ok. On sèvis m bezwen nan men w, m pa konn si sa ap deranje w. Ki sèvis li ye la? So, on moun m bezwen pou fè on travay pou mwen. M bezwen gonfime yon bagay. M pa konn si w ap gen. Ebyen solèy la cho, n antre n pale. Antre non. W ap voye je w sou anba, w ap wè yon kwa k ap retire. Li gen yon gwo drapo k moute. Ok. Depi w rive la, ou mèt antre, frape, epi l ap ba w bon sèvis. A vle di depi m rive la menm, manbo ap ban m bon bagay. Bon sèvis, l ap esplike w bagay la depi nan. Ebyen e sa m bezwen menm mèt la menm, e sa m bezwen. Men sa w konnen, kòman w konnen n ap fè bagay la? Wi, jan m di w li a, m bezwen yon moun pou ki fè yon travay mwen jis pou m ka konfime de seri de bagay paske m gon bagay k ap pase la, m pa konprann li ditou. M pa konn si sa ap deranje w, ou ta fè m jwenn yon moun. M pa konnen kèlkonk. M pa gen pwoblèm pou m fè w jwenn moun nan non. Men ki jan de bagay k ap trakase w la? Non, ban m di w. Anfèt, m gon moun m avè l epi m pral kouri sou 22 jou la, m pa janm wè l. Epi m gon zanmi m ankò, li n ap pale epi l di konsa li gon mennaj li, li gen 22 jou depi l pa wè l. Sa vrèman epate m paske m gen 22 jou depi m pa wè l. Pandansetan, m t ap pale avèk zanmi m nan nan telefòn avèk l, li gen 22 jou depi l pa janm wè mennaj li a. Enben. M pa gen pwoblèm pou m fè w jwenn moun nan non. Men kanmenm, ou pral, w ap tounen ale oubyen ou pral chanje? Non, m ap chanje mayo a. Pou n ale? Enben oke, m pral kot moun nan. Swa m rele w nan telefòn, oubyen tou m vin dèyè w. Pase dèyè m pito, paske telefòn mwen dichaje. Enben oke, m ap pase dèyè w. M pral fè w jwenn moun nan. Enben dakò, mèsi. Li pa twò lwen la non. Enben oke, m ap tou al chanje. Rad? Wi. Enben ok ale. Ebyen map sèlman chanje mayo a sou mwen. Enben ok. Paske si m al pran tan retire tout bagay, map pran twòp tan. Enben ok. Bon m ouvè pou ou. M ale. W ap fè l pase yon leson pou ou pou konn kiyès k ap fè aksyon sa. Si se yon lòt nèg li genyen, ou pa bezwen fè manbo a rale l pou pike l non. N ap sèlman al vide bal sou li. N ap fize misye. N ap nik al vide bal sou li. Mwen m pa nan pawòl anpil menn. Depi se yon nèg li genyen, ba l tèt. Yon lòt nèg li genyen monchè. Paske w ap travay di. W ap okipe l tout bagay. Tout sa l bezwen w ba li. E ou vin a yon timoun lòt bò a, l egzije w pou met timoun nan lekòl, ou mete timoun nan lekòl. Tout sa l vle ou fè l pou li. Ou met timoun nan nan kay la, se yon fason pou l pa pran lari. E ou di timoun nan di w l ap pete pale nan telefòn, sèke l gen yon lòt nèg, e ou menm ou nan travay ou pa gen tan. Mwen m panse timoun nan e nan pwoblèm li vle mete m avè l, men ta sanble se yon nèg li genyen vre menn. Ou konn sa k fè ou merite al kot manbo a, se paske timoun nan gen dwa ap bay manti tou. M pral kontwole pou m wè. M pral ka manbo a vre wi. Men pa gen pwoblèm non asosye. Ok cheri. Dakò, m ap tann ou. Enben ok. Dakò, mèsi davans. Epi tou depi w wè moun nan e pran mari w kote w ale a e pa mete kò dou non. Yo di w cho e pran cho, yo di w frèt e pran frèt wi. Enben ok. E tou dayè tou e cho a pou w pran pou w fin avè l. Ki bon fanm voye w la manman? Oh, konnen, gen lontan m pa wè w. M fè w pase wè w. Mezanmi, e pa dat m pa wè w. Menm nan kay la w pa pase pitit. M la pitit, m gen lòt bagay m ap jere tou, bagay sa yo. Tèt chaje. Ou pa ta lage m konsa? Ah, m pa lage w nèt non. Ou konnen. Ou konn kijan bagay yo ye deja. Sa w ap ban m la? Ah. M pote yon bon nouvèl pou ou tou pitit. Sa m pral di w la, yon bagay trè kout li ye. Men yon zanmi m, mwen genyen ki gen yon pwoblèm. Men pwoblèm li an pa tèlman grav grav pase sa non. Kounye a li mande m èske m pa gen yon moun. M konnen w menm. M konnen w bay bon sèvis depi lontan. Kounye a m di l ban m vin kote w anvan. Si w ap disponib. Apre sa mwen m a chèche l. E sa k pou ta fè m wè la? A e pa sa tou non, a sa depi anvan sa m te di fò m vin wè w. Ok, ok. Anben, ou ka mennen l vini, m ap tann ou. Anben m pral dèyè l wi. Apre sa va di m nan kisa w regle menm dat nou pa wè. M gen pou m esplike w wi. Lè nou fin fè sa m ap esplike w. Anben ok. Anben ok. M pral dèyè moun nan wi, paske m te ap pale avè l, li te di ba l al chanje l. Epi tou lè fini ma vin dèyè l. Ebyen, ale non, m ap tann ou. An men m ale wi. Dakò, menm yon ti dlo pa ban m chans pou m gentan ba ou. Ah non, ou konnen. Afoutayi! Bila bila! Kongo! Lè mouda fache kote l chita?